rekonesan, moun ki apresye sa n ap fè nan sinema ayisyen an. Menm ke nou pa fè gwo, menm ke nou pa fè gwo gwo, men nou fè efò a kanmenm pou nou fè moun yo enjoy yo. So, se sa. Yes. Mwen menm m se yon moun ki, depi wè m ap jwe, yo ban m yon wòl, m jwe l avèk tout mwen menm pou m ka fè nou santi. Sou yon lòt ang, yo di m refè l. Yo pran sèn nan sou 3 ang, menm jan an m bay li. So, bouch mwen t ap fè kim epi m te fin enève pou m te ka jwe sèn nan byen. Paske si m te di, a maryaj sa p ap ka fèt, e m te di w kanpe fucking chet maryaj. Si m te fè l san m pa antre nan sèn nan, ou konprann? Si m te fè l san m pa antre nan sèn nan, nou pa t ap retwouve nou nan sa m t ap di an, nan sa m t ap fè a. So, yeah, gen yon pakèt moun ki twouve li mal paske m jwe sèn nan konsa. Yo di, ah, ti pitit sa lesbyèn vrèman, depi lontan m te wè sa. So, I don't care, m pa care de sa moun di, m pa gen pwoblèm a sa moun panse, a sa moun di. Sèlman m konnen gen fanatik mwen ki bay yon feyton k ap denigre moun ki lesbyèn, nou pa pral bay yon feyton ki pral, se jis kèk ti sèn oze pou nou ka fè reyalite peyi nou an pase. So m di ok, m pa gen pwoblèm. Premye epizòd la m te fè l konsa, aprè ki fè m vin jwe jan m jwe a se gras a nou. Si anba tout pòs. Pou fanatik yo franchman yo m pa ka kijan m te ka di bagay sa gen yon pakèt fanatik fanatik yo renmen w pandan w ap fè sa k byen men imedyatman ou ta baze sou yon lòt ang oubyen ou ta fè yon lòt bagay yo pa apresye, yo menm ankò k ap kraze w sou rezo a. Men sa m vin di nou, mesaj enpòtan m vin fè pase avèk tout fanatik mwen yo, menm ke fanatik mwen yo se fanatik yon lòt moun, menm ke fanatik mwen yo se fanatik yon lòt moun, menm ke se fanatik, tout fanatik Christoo se fanatik lòt aktè, aktris. So, sèlman sa m vin di nou, yon ti konsèy mwen vin ba nou. Wè lè nou wè yon moun nan kont, lè nou wè yon moun gen pwoblèm, lè nou wè yon moun nan yon moman ki difisil, sa pou nou fè kòm nou apresye moun nan, se nou menm pou k ede moun nan soti nan sa l ye a. Se pa nou menm pou k ap kreye zen. Gen de bagay ki sou rezo sosyo a ki fè yo p ap janm fini, se paske fanatik yo ankò ki koz li p ap janm fini. Fanatik yo ap joure pasi pala. Fanatik yo ap di betiz e fanatik yo ap chofe. Sa k koz li p ap janm fini se medya yo. Medya yo pa janm fini avèk anyen. Menm ke moun ki koupab lan oubyen moun ki mèt afè a poze sou bagay lan, medya ap toujou jwenn yon grenn bagay pou li chofe bagay lan. Epi fanatik yo menm ki tèlman renmen atis lan, ki tèlman renmen aktè aktris lan, l ap di nenpòt bagay jis pou l defann aktè oubyen aktris li renmen an. So mwen konprann sa. Mwen vrèman konprann lè nou renmen yon moun kisa nou ka di, kisa nou ka fè pou nou pwouve jan nou renmen l. Men please, chak nou fè yon jan de bagay konsa, se moun nan. Se moun nou renmen anpil la n ap desann. So, mwen renmen nou anpil. E yon ti bagay pou m ka klarifye, m swete tout medya k ap gade videyo m yo, k ap gade live mwen an, ki pral pran live sa pou li pòs, pou yo pòs, pou yo fè zen. Men sa m ap di tout medya yo, silvouplè, lè n ap fè yon. Whatever sa l te ye a ki sou rezo sosyo a, nou eseye pa konfond non yo. M ap m live wi. Nou eseye pa konfond non yo. Lè m di pa konfond non yo, m pral byen esplike sa m di a. Gen 3 non ki sanble sou rezo sosyo a. Pou m ka byen fè nou konprann medya yo. Ti bout sa se pou medya yo paske medya yo se yo menm tou. Lè nou gon feyton yo pataje l, lè gon zen tou e menm jan tou yo pataje l tou. Men sa m ap di nou, nou eseye konnen non moun n ap bay zen an sou li a trè byen. Gen 3 non Gen 3 non ki tèlman sanble. Gen Christoo, gen Christy, gen Christo. Tande byen wi. Christo a, se li menm ki jwe wòl Kalita nan Li Domine m. Christy se aktris Christy nou tout konnen. Christy Etienne, konsa l rele. Mwen menm mwen se Win Christoo. Tande wi. Christo a ekri avèk T O. Christy a ekri avèk T Y oubyen T I E. Christoo a ekri avèk T O O. Tande byen wi. Gen Christy, gen Christy, gen Christo, gen Christo, gen Christoo, gen Christoo. Konsa 3 non. Gen Christy, gen Christo, gen Christoo. Poukisa m di sa? Lè medya yo ap bay yon zen ki pa gen rapò avè m ditou, lè m ap gade videyo yo, yo toujou di Christy. M pa gen pwoblèm. Si zen an gen rapò ak Christy, lè y ap fè prese pou yo tèlman bay zen an menm ke yo pa gen tout enfòmasyon yo di Christoo please, silvouplè. Lè nou gen yon bagay ki gen rapò avèk Christy, nou di Christy. Lè nou pral bay yon zen sou yon moun, m swete nou byen konnen non moun nou pral bay zen sou li an pou n pa konfond bagay yo, pou n pa di Christo oubyen pou n pa di Christy oubyen pou n pa di Christoo. Pase talè a m ap gade yon videyo sou rezo sosyo a, kote y ap pale de bagay Fednaelle ki malad lan, bon sa byen fè m mal. E lè Fednaelle te, lè m te wè Demirex TV te pòs foto Fednaelle te malad lan, m pa t kwè ditou. M te di a sa s on bòz moun yo genlè pran ansyen foto. Epi touswit sa m fè m ekri Milova, si Milova anba live lan l ka di nou sa. M kouri ekri l, m di kòman Fedou ye, sa k pase paske m ap eseye kontakte l m pa jwenn li. Lè m wè l pran yon pakèt tan pou l reponn, m kouri ekri Lion. M ekri Lion, m pale a Lion, Lion di m li anfòm wi bagay, e li fè mye kounya depi avanyè. Li fè mye kounya men li poko fin ok bagay nou fon bon tan ap pale epi m dil ok pran swen Fedou bagay sa yo sesi sela and then m tande li bon kounya li mye kounya li kapab reprann travay li tounaj li m pòs li pou m ka pou m ka montrel ke nou menm nou avèl paske nou menm nou nan yon sèl domèn e menm jan an tou si yon lòt aktè oubyen yon lòt aktris te gen pwoblèm e menm jan an tou lè Widiana te gen pwoblèm Foto bouboun li te pran rezo sosyo li tap kriye li tap pran ponp sesi m te wè l te vrèman mal epi pou m ba li kouraj pa m pou m pote èd mwen a li menm mwen fon pòs m remonte moral li se menm jan tou si maestro Kerwill ta fon aksidan oubyen l malad map fon pòs map remonte moral li strong nenpòt aktè aktris ta ka depi se nan domèn sinema a map fèl e menm ke bon m poko gen yon moun nan domèn sinema mwen fache avèl oubyen mwen nan zen avèl m konn nan kont avèk yo men menm ke sa ta rive yon jou M ta nan kont a yon moun depi se nan moman difisil map kanpe pou m ede moun nan. Ok map tounen nan sa m tap di a. Jodi an m monte sou rezo sosyo a pandan m nan tounaj gon moun ki voye yon link ban mwen, foto m afiche nan link lan m pa gen pwoblèm lè yap fè buzz yo toujou konn met foto men non m pa konn site. Lè m gade mwen wè moun nan di bagay sa gen rapò avèk Christie avèk Widiana a Christoo. Lè m gade videyo a Mwen wè matant Fednaelle la oubyen manman Fednaelle oubyen whatever moun ki tap pale a paske m pat vrèman tande bagay yo byen, pa site non m ditou, li di Christy Christy Christy. Medya a menm pou l kapab chofe bagay lan pou l ka fè moun di m betiz oubyen pou l ka fè moun joure m, li di Christoo silvouplè please. M konnen se Christy nou tap di, tèlman non yo sanble men mwen menm m pa ka, m konnen se Christy nou tap di silvouplè nou pa mete non m nan koze nou. Media yo Please rann mwen sèvis sa Nou pa mete nonm nan jan de zen sa yo Paske wè le jou m ta nan yon zen sou rezo sosyo a Moun ki metem paske moun ki ta metem nan zen an Map koubem byen ba sou rezo a poum mandel padon kit mwen te antò Kit mwen pa antò poukisa? Paske mwen menm se sinema map fè. M te antre pou m vin jwe feyton. M pat antre pou m te vin fè zen, pou m te vin fè woywoy, pou m te vin fè welele. Sa vle di, medya yo, fanatik yo, m konnen fanatik yo konn non m byen, yo konn non Christie byen, yo konn non Christo byen. M pa gen pwoblèm ak fanatik yo, paske m poko janm wè lè yon fanatik ap di Christie, yo di Christo. Men silvouplè media yo lè nap fè video zen nou yo lè nap fè video ki pa gen rapò avèm yo pa site nonm lè avan nou fè video a nou chache konnen non moun nan byen Nou chache konnen moun nan byen, non moun nan byen avan nou site non moun nan, paske gen 3 non ki sanble sou rezo sosyo a, m di nou l deja, se Christo, ki se ak Kalita ki jwe nan Li Domine m, ki jwe avèk Strong, ki jwe avèk yon pakèt lòt moun. Gen Christy. E gen Christoo. Sa vle di mwen menm mwen se Christoo. Mwen menm poko janm al sou rezo sosyo a pa de feyton yap di m a Christoo m wè yap site non Christoo fè yon tèl videyo oubyen Christoo men m poko janm tande m non wey wey poukisa paske mwen menm son moun ki tèlman konprann moun m son moun m pa janm tankou si m byen a 2 moun ann pran map bay lòt non pou m pa twò melanje bagay yo pou moun pa bagay paske kit ou fè byen kit ou fè mal sou rezo sosyo sa yo toujou rele w trèt so m pa gen pwoblèm a sa menm ke mwen menm yo poko banm non sa Dieu merci si yo bay li m pa konnen l. M ap pran egzanp Gabriel ki anba live la avèk Landy 509 avèk M ap pran egzanp Gabriel, Landy 509 avèk Darline 3 moun sa yo anba live la Ok Mwen menm mwen se Landy 509 Gabriel se Gabriel E Lovely se Lovely. Anba live la m wè yo wi. Epi mwen menm mwen se Landy, mwen byen avèk Gabriel, mwen byen a Lovely. Epi Gabriel a Lovely nan yon zen, mwen menm ki mwen menm ki se e Landy, e sa m sot di? Landy. Landy, epi pandan yo nan zen an, mwen menm epi Gabriel kouri vin di m sa. Sanm pa tande sa sa Lovely di a. Epi m tou di oh m tou fache m fache avèk avèk Lovely paske l pa sipoze di w sa Gabriel. Epi Gabriel menm m ap ba l atitid, m ap tire pwen sou li, m ap ba l move jan. Sa rete. Èske m se èske m te yon zanmi pou toulède? Non m pa yon zanmi pou toulède. Ok. Kounya si Landy vin kote m. Mwen menm se Landy. Gabriel vin kote m. Gabriel esplike m bagay la. Lovely vin kote m. Lovely esplike m bagay la. Sa m ap fè, m ap rele yo toulède, m pale avèk yo, pou m remonte moral yo, pou m di a e zanmi nou ye, men tèl bagay, men tèl bagay, men tèl, men tèl bagay. Men si yo pa vle konprann yo wè se bif pou yo bif, mwen menm m ap ret zanmi a toulède. M pa pral nan bif pou yo. Se konsa m ye. Si yo pa vle jere bagay la antre yo, m ap ret nan mwen menm, m pa pral nan bif pou yo. Pou m pa wont. Epi, se rete m rete, m wè Lovely, m wè Lovely avèk Gabriel vin zanmi. Mwen menm m te fache avèk youn pou lòt. E pa mwen k ap wont? Ebyen, se menm jan tou. Wè nan sinema a la? M pa gen yon moun pa m pa gen yon moun papa. Ou gen pwoblèm m ap ede w, ou rele m sou pwojè m prale, whatever moun li ye al rele m sou pwojè m prale. Depi w respekte m mwen respekte w, se tou. E sa k fè m pran swen m pran letan pou m byen esplike nou pou moun pa mete m nan weywey sou rezo sosyo. Paske m travay anpil pou sa. Maten, midi, swa m nan tounaj. M pa di m se yon atis non, m se yon moun k ap fè efò. M se yon moun k ap degaje m nan sinema ayisyen an. M pa ko yon atis. M poko yon atis, m poko yon, m poko gen yon karyè. M se yon moun k ap degaje m pou m fè ti kòb mwen pou m viv. So, silvouplè medya yo, mwen menm m pa wont di l, m pa ka wont di l. Se de sinema m viv, se li k manje m, se li k bwè m, se li k kay mwen, se li k lekòl mwen, se li k tout bagay mwen. So nou ban m chans mwen medya yo pou nou kite fanatik yo renmen m jan yo renmen m nan piga nou foure m nan zen paske m ap rele anmwey pou yo bagay serye wi. Lè m di w mwen moute sou rezo sosyo a m wè tripotay yo tankou moun yo di m piga m di medya di tripotay yo, m wè lè y ap di Christie se Christoo yo di. M sezi wi! M sezi! M nan tounaj la m ap tranble! M di oh kòman fè pou y ap di Christie se Christoo yo di? Ou konprann sa m di w lan? So m pa gen, yon ti malerèz mwen ye, m pa gen manman, m pa gen papa, m toujou di nou sa. M la m ap viv de feyton ayisyen pou m manje, pou m bwè, pou m gade, m wè si m ka retire tèt mwen nan peyi sa. Pou m, akoz de mank e ensekirite a, si m ka al fè sinema yon lòt kote, men se nou pou voye m ale. M pa prale. paske m ap kite peyi. M pa prale paske m fè voksal. M pa prale paske m ap derespekte moun. M pa prale paske m rayi moun. M pa prale paske m tonbe nan zen. M prale paske poutèt ensekirite peyi a, si m prale wi, se konsa m pale. Men, m renmen nou anpil. M renmen fanatik mwen yo anpil. Wè m ap swiv yon pakèt moun sou rezo sosyo a. M ap swiv yon pakèt moun, tankou gen yon pakèt medam ki ap fè videyo de moun sinema yo, k ap bay zen, bay zen. M swiv yo anpil paske fòk m fè atansyon pou m konn sa k di ak sa k pa di, pou mwen menm pou m konn kijan pou m jere tèt mwen. Men, dèfwa moun yo konn di, a, Christoo s on trèt li ye, men poukisa Christoo s on trèt? Christoo ka ret konsa l pòs Jenny Queen, oubyen l pòs Fedna, oubyen l pòs Christy, oubyen l pòs Anabelle, oubyen l pòs Milova, oubyen l pòs Strong, oubyen l pòs MK, oubyen l pòs Wilmix, oubyen l pòs Johnson, oubyen l pòs. Pou sa ap di m trèt, men poutan m pa trèt, m jis bay moun nan love lan paske li gon talan menm jan avè m. Bon, m pa nan kont avè yo, m pa gen pwoblèm avèk yo. Poukisa pou m pa pòs yo? M renmen fanatik mwen yo anpil, e yo renmen m tou, men fòk nou ka konprann mwen, mwen menm s on moun, dènye live m ap fè pou m pale de sa. M ap kite l sou chanèl, sou, m di chanèl, m ap kite l sou Instagram mwen pou nou ka wè l. M s on moun ki renmen moun anpil, m apresye moun anpil. M pa kwè mwen menm ki pral fache a yon moun pou yon moun. M pa wè mwen menm ki pral nan pwoblèm avèk yon moun pou yon moun. Pandan moun nan pa menm gen pwoblèm avè l, li pa menm gen pwoblèm avè m pou m al gen pwoblèm avè l. E gon bagay yon pakèt moun pa konnen, moun sinema sa yo. E pa moun sinema yo non, fanatik yo pa konnen, fanatik entèl, fanatik entèl, fanatik entèl pa konnen. Avan yè la m parèt, e an 2019 la m parèt nan sinema. Sa vle di gon pakèt zen ki te la avan, m pa t ko konnen, m pa t ko parèt, zen yo te toujou la. Kounye a m pa ka vini m wè tout moun kanpe sou de pye yo nan zen an, oubyen m wè tout moun kanpe ap jere afè yo. Mwen menm pou m parèt, m kanpe sou yon sèl pye. Ou konprann sa m di w? M pa ka wè tout moun kanpe sou de pye yo, y ap regle biznis yo. Avan è la m parèt. Pou m moute m kanpe sou yon sèl pye, m pa ka achte pwosè pou moun, m pa ka achte zen pou moun. Gen zen ki p ap janm fini sou rezo sosyo a. Fanatik yo p ap janm fini l, medya yo p ap janm fini l. Men menm si an 2019 m antre nan sinema, fòk nou konprann sa m di nou an. Se avan è la m parèt. M pa ka vin achte zen entèl pou entèl. So map bay tout moun love jan pou m bay li, jan moun yo renmen m nan map renmen yo menm jan, jan atis yo apresye talan m yo toujou ekri m yo felisite m, map ba yo love la menm jan lè yo fè siksè, nou konprann sa m di nou an, so m pa gen pwoblèm a moun, piga nou mete m nan pwoblèm a moun, pase m pè pwoblèm, m pè zen sou rezo sosyo. Bon nap di m lach, mwen menm si yon jou m ta tonbe nan zen, m pa di map kite non men si m wè fanatik yo rann mwen lavi enposib, poukisa m pral oblije fè l piske m pap gen fanatik ankò. Nou konprann sa m di nou an? So, tchele ok, tande w grendon e vre wi, m pa yon moun ki renmen zen, m pa yon moun ki renmen woy woy. Men mezanmi lè nap fè videyo yo, nou di Christie nou an byen. Nou di Christo byen lè se non yo nap site, men lè se non m nap site nou di non m byen piga nou di Christie nan plas mwen. So non yo sanble anpil gen Christie, Christo, Christoo, mwen m se Christoo, Christie se Christie, Christo se Christoo. Men mezanmi lè nap fè zen an, nou bay zen an byen. Pou nou di non moun yo, pou nou di non moun yo se non m nap site. Mezanmi lè nou ap site non moun yo nou site yo byen se sèlman sa m te gen pou m di nou so m renmen nou anpil m pral ale bon m te vini pou m te di nou mèsi pou jan nou apresye talan m m te vini pou m di nou mèsi paske nou renmen m ak tout kè nou m te vini pou m di nou mèsi paske nou fè m moun mwen ye jodi a nou fè m son moun ki nou fè m yon moun de valè nou fè m yon moun ki gen nou fè m yon moun ki lou yes fanatik mwen yo fè m yon moun ki lou fanatik mwen yo fè m yon moun ki gen valè nan sosyete a, fanatik mwen yo fè m manje, fanatik mwen yo fè m bwè, fanatik mwen yo fè m dòmi alèz, fanatik mwen yo fè m peye lekòl mwen, fanatik mwen yo fè m peye kay mwen, fanatik mwen yo fè m tout bagay, fanatik mwen yo m renmen nou anpil san nou pa gen wè. Se poutèt sa m ap mande nou yon sèl bagay, lè nou tande yon zen, piga nou janm panse Christoo a fè l vre. E lejou m ta tonbe nan yon bagay, m pa konn ni pye l ni tèt li, m ap vini pou m ba nou bon esplikasyon, paske m se yon moun mwen pè, mwen pè weleley. So, m renmen nou anpil, m renmen nou anpil. Nou sispann konfond bagay yo, gen Christie, gen Christo, gen Christoo. Mwen menm se Christoo. Depi bagay la pa gen rapò avè medya yo, piga nou site non m. Depi l pa gen rapò avè m, piga nou site non m. So, e m wè l wi, Widman. Ou pa tann li? So, bebe m anba live nan l ap gade m, se on moun ki tèlman di, on moun ki toujou di Christoo lè jou ta nan zen. M ap fache avè w wi. M pa ta renmen w nan zen, m pa ta renmen w nan woy woy bagay sesi sela. So, m renmen l anpil, se on moun ki toujou la, se.